pa t konnen si yo te sou sòl la. Nan 3 zè yo kòmanse tire. Lè y ap tire, nou di son sa, son zam sa yo pa son zam mesye kowalisyon yo, paske nèg Boussole pa gen zam sa nan men yo. Kounye a la y ap tire. Apre, yo vini y ap met dife nan machin nan Kafou a. Lè yo fin met dife nan Kafou a, kounye a la yo antre nan riyèl. Y ap mache chèche moun, tiye moun, vide moun atè. Nèg yo fè anpil masak. Ebyen se sa k fè m te oblije kouri. Gen tonton m ki mouri nan katastwòf la. Tonton m mouri. Kounye a la menm nan, nou kouri. Kouri nou kouri a, nou rive Granfon nan 2 zè. Lè nou rive Granfon, yo te oblije òganize yo, pran machin ba nou gratis, mennen nou sou plas Senmak la. Depi nou vin sou plas Senmak la, yo pran nou mennen nou nan twalèt Desalin nan. Pandan nou nan twalèt Desalin nan, mezanmi, nou gen timoun nan men nou. Yo pa pran ka timoun yo. Se a 2 zè y ap ba nou ti grenn manje, 3 zè, 4 è. Sa yo pa ka fè anyen pou nou. Nou pa bezwen bagay sa yo paske lè nou lakay nou, nou pa gen pwoblèm manje. Pitit nou ap pase mizè, pitit nou pa ka al lekòl. Nou bezwen lekòl pou pitit nou. Nou bezwen pou Leta ayisyen di yon mo pou nou paske nou bezwen retounen lakay nou. Lè nou lakay nou, nou santi nou alèz. Nou viv byen lakay nou. Lakay nou pou nou tounen. Pou Leta ayisyen mete sekirite Pon Sonde, pou nou tounen Pon Sonde. Se sèlman sa m t ap di, m bezwen retounen lakay mwen. M rete Wo Latou. Bon, nou wè gen prezans cha nan zòn nan, poukisa n pa ka alèz daprè ou menm? Bon, cha a li menm se nan kafou a l ye, nou menm nou pi wo lekòl nasyonal la. Se la yo te fè, yo te tye plis moun devan makèt Alelouya a. Se la yo te tye plis moun avèk devan lekòl nasyonal la. Se la k te gen plis mò. Se sa k fè nou vin pè. Se nan riyèl nou rete nou menm. Nou pa ret sou lari. Si nou te ret sou lari, cha a sou lari a, nou t ap alèz. Men nou pa ret sou lari, se sou nan riyèl nou rete. Se sa k fè nou pa alèz. Mèsi.